Thank you, thank you so much. On kado. Men gon, imajine w, si yo voye lòt yo ale, ou konprann sa m di w la, responsablite moun k ap viv isi a vin pi lou. E m garanti w gon hèn ki gentan kreye la. Gen anpil moun si y ale la, y ap antre nan gang wi. Paske yo te antre isi akoz de mank dedikasyon tou, mank dedikasyon avèk entènèt, gen moun k ap vann fo imaj tou. Li vin yon bagay, nou ka pran egzanp Ti Samdi k ap goumen avèk, kòman rele la, Pè Jojo. Nèg sa yo de enfliyansè yo, bagay la fè enpak. So gen anpil moun, si yo desann, si yo voye ekip Biden sa ale la, yo p ap voye kòb pou yo menm jan an non. Non. Pral gen rèl anba a wi. Ou wè kote m ye avè w la? Men menm lè n ap di pou Biden nan, gen anpil bagay Biden, Kamala ap gen dwa di l ap bay. M pa fin renmen yo, m plis renmen sa Trump ap bay la. Men, etan ke se Ayisyen m ye, gon bagay m pral wè. Si w ap kwè twòp tèt ou, nou menm nou gentan stab nan peyi a deja. Ou wè kote m ye avè w la? Gen anpil moun isi a la, si e pa mayengwen k mòde yo, yo p ap di w ay non. Ou wè kote m ye avè w la? Si e pa yon moustik ki pik ay! Ou wè kote m ye avè w la? But se ta pou montre w, depi w se Ayisyen ou vle Ayiti chanje, li pa ta, ou ta sipoze, depi se moun ki di y ap voye Ayisyen ale, ou ta sipoze kont moun sa. Alèz. Ou kite ti avantaj ou a, paske si e sa nou p ap janm ka desann anba a. Tchou, tchou, tchou. Nou p ap janm ka desann anba a. Paske moun anba Ayiti yo nan fè nwa. Paske m te Ayiti tou m te nan fè nwa. Se sa fè lè m wè de se bagay nèg y ap fè, y ap moute live a gang, bagay sa yo, m wè bagay, paske y ap gade nou. Y ap kontwole nou. Èske w wè kote m ye avè w la? E nou ka remake Ayiti pa gen espwa ankò. E pèp la ki te rete, pèp la bay vag, li fè akò a bandi kounya. Tout moun moute. Sa k vin isi yo la, yo poko konnen paske e sou tiktak yo ye, yo poko konn sa rele al travay pou ap fè, pou ap kontre avèk lòt nasyon, pou wè jan y ap pale de peyi yo. Se sa k fè gen anpil lè yo sou tiktak, ou wè yo pa konprann sa y ap fè a. M padone yo mwen menm. Paske m te nan inyo, m te enpe inyoran tou lè m te Ayiti. Men, lè m fin gade menm, mwen di, you know what? Se pa bon m sa l ap bon mwen vre. Men, lè w gade moun sa yo Ayiti a, depi yo voye w, gon blòdè k ap voye mande w 100 dola. Bagay la vin pi di, y ap tcheke w toutan wi. Yeah, you right, you right. Ou wè kote m ye avè w la? Sa w di a w ap pale byen, men nou nan yon peyi ki nan yon kriz la. Kriz ou wè kote m ye a la? Pa gen, Ayiti pa gen espwa ankò menm. Ou konprann mwen? Espwa sa se nou menm ki vin isi a la. M panse ke si nou chwazi fè yon kominote, moun dyaspora sa, ou wè ti Biden yo ki te gen, k ap vin pale mal la, nan 15 an, nan 10 an, y ap chanje, yo p ap gen menm mantalite a ankò. Sa ka pèmèt ke lè yo desann anba, prezidan an ka sòti nan yon ti Biden ki vin la. Paske lè l vin la, li wè kijan wout fèt. Yon prezidan ka vin, yon premye minis ka sòti la. Paske nou bouke avèk nèg yo anba. Anba pouri. Pa gen moun ki bon. Anba pouri. Ann pa pouri. So, sa vle di ke lè m pa vle di ti Biden nan, vin pa èt inyoran paske m pa di like, oh, men lè w gad peyi w, ou oblije di, way, se sa w ka bay, se sa w ka pote pou li. Ba w yon grenn vòt pou Camila. Byen ke w di sa ka li gentan pa fè efè paske m pa vin vrèman konn politik Ayiti, politik amerikèn nan, but men m konnen ke bay piti pa chi, si se vote l ka vote pou moun ki kont nou, paske yo trete nou mal. Lè men menm m ap vin la ou pa ou di oh m ameriken m ye, ameriken m ye, lè w anba a mèt la, e ayisyen w ye mèt la. Klè. Yo menm m ap travay kote m ap travay la, ekip dominiken k la mèt la. Lè yo benyen blaze m, yo wè m ap byen pale, yo panse ayisyen moun sal. Yo wè w fre, yo wè w dis, yo wè w dat. Ou konn sa k nan tèt yo? Damn. Nèg k ap vin la yo, nèg k ap vin la, moun ki vin isi yo, lòt moun k ayisyen la, yo pè nou. Yo konnen nou smart. Yep, yep, true. Yo konnen o nivo edikasyon nou smart, n aprann vit. Tapote, tapote live la, man nou tapote live la. Tapote, Meni, Meni, tapote. Yo konnen n aprann vit. Men yo pa vle tou. Ou wè depi yo vin la, yo kwense nou. Ou sa fè gen anpil nèg ki sou entènèt la k ap fè, k ap met brenn, k ap fè ti kòb yo l bon. But men gwo pwoblèm nèg yo bay Ayiti vag. Tout moun ap regle afè pa yo. Se lè nèg sa yo kòmanse al travay, y ap vin rann yo kont ke fò nou ini nou pou lè nou desann anba a pou nou pa pran bagay. Li banal sa n ap di a se vre aprè sa m ap kite w pale. Li banal wi dèske n ap di Trump, Trump, Trump san m pa di reyalite, men kisa Kamela ofri, men kisa Trump ofri san m pa detaye. Men s on sèl kote pou n ale se Ayiti, ann panse pou Ayiti. Depi s on moun di l pou Ayiti, nou avè l. Byen ke m konnen se e pa moun sa yo k pral ranje peyi a, se nou k pou chita pou n ranje peyi a. Pa gen okenn moun. Kit Trump monte, Kamela rantre toutotan nou menm nou pa deside chanje mantalite nou, pou nou antann nou, pou nou ini nou, Ayiti pa gen yon pa l ap fè. Ok. Banm, ou tande m, nou tande m guys? Nou tande w klè. Guys, follow Michael J, follow Queen Tassou, tapote konvo kado. So, ban m reponn yon kesyon moun ap plede mande m anba. Mwen di konsa, menm si ke n al vote, vot nou yo pa vrèman konte. Ok, guys, sa m di an se verite l ye, pou m ba w verite. An nou panse gouvènman ta pral kite desizyon nan men pèp lan? So, aprè lè nou fin vote, right? Fòk tout vòt sa yo pase nan yon chanm ki rele Federal Election Commission. E menm jan tou ou wè lè prezidan an monte sou pouvwa, pouvwa pa nan men prezidan. Nou sonje lè Obama te bay lwa pase pou tout masisi ka marye nan peyi an. Fòk lwa sa te pase nan yon kabinè ki gen 15 moun ladan l. E se sa k fè ou wè gen state ki pa t vle, gen state ki pa bay dwa pou moun